Yes. Alò, se te Djakout Number One, Djakout Number One ki t ap mete animasyon nan Tribinal Konpa pou jounen mèkredi an. Alò, jodi an, m te le fè yon ti pale de Djakout. M te le fè yon ti pale de Djakout. E se pa san rezon mwen jwe videyo sa a. Mwen jwe videyo sa a, n ap sonje videyo sa a, se premye bal Djakout te fè lè l te tounen an. A raple bal sa te fèt Nouyòk. Bal sa te fèt Nouyòk, donk se te lè sa Djakout te rekòmanse jwe, men pa bliye Djakout te vini avèk yon slogan ki te rele Detente, kote ke anpil moun, men vrèman anpil moun, te gentan ap wè Djakout yon lòt jan, yo te wè Djakout yon lòt jan paske Djakout te deklare ke l ap mache detente moun. Enben, mouvman detente a, mouvman detente a te kòmanse, Djakout te rive jwe avèk Disip, yon pakèt lòt djaz, Klass, tou sa. Donk se te yon mouvman avèk Nu Look tou, se yon afè detente. Men malerezman, Djakout pa t pwofite de momentum sa a pou l te rete okipe plas ke l te toujou konn okipe nan HMI la. Kisa k pase? Djaz la sòti yon videyo. Se gen yon premye mizik ki sòti, Se mwen l ye avèk Jean Yves. Malerezman, pou yon rezon pou yon lòt, mizik sa pa fè lon fe. Epi djaz la vin sòti Detente a, menm pwoblèm nan, malerezman mizik sa pase comme une lettre à la poste. Epi swit avèk demisyon ou ankò revokasyon, m pa konnen, an seri k fèt anndan djaz la, donk Djakout vin genyen pwoblèm. E pwoblèm sa pral kontinye, aprè moun ki fin kite oubyen moun ki yo revoke yo, vin gen pwoblèm anndan djaz la, vin gen pwoblèm entèn, gen bri ki ap kouri ke Roro, batè djaz la, gen pwoblèm avèk mesye yo ki se owner yo, n ap pale de Maestro Maman, de Pouchon, de Ti Pouch, tou sa. Donk, tout moun vin fini pa reyalize anndan Djakout gen yon pwoblèm entèn. E sa pa fè lontan, youn nan manadjè djaz la, alò se te gen 2 manadjè, nou sonje Tania Ligonde ki te bay demisyon l, vin rete Ti Mako MES, enben Ti Mako dènyèman sòti yon nòt, li di ke okenn moun pa otorize ekri anyen oubyen pale o non de Djakout. Donk, lè Ti Mako fè deklarasyon sa a, anpil moun vin wè ke, enben, misye ap pran otorite l kòm manadjè. Donk, si l di pa pale, nou pral gade kiyès moun ki pral pale nan non djaz la. Donk, a mon grand étonnement, samdi maten lè m leve, enben, m al tonbe sou foto kote ke Djakout, ou di mwens Pouchon, Maestro Maman, ansanm avèk Ti Pouch nan estidyo, y ap rikòde mizik. Sa sa vle di? Pa bliye Djakout gen 4 owner. Four owners. Se Ti Pouch, Pouchon, Maman, epi Roro. Donk, n ap remake ke Roro pa t la. Men pa bliye, gen anpil rimè k t ap kouri deyò a. Bon, m di rimè paske m pa, si l pa rive verifye, li rete nan stad rimè. Si ou pa gen voice kote ke, ou pa gen voice kote ke, yo di ke Ti Pouch mande 30 mil dola, 30 mil dola pou l pwodui mizik pou Djakout, 30 mil dola pou l pwodui albòm Djakout pral sòti a. Bon. Pa gen okenn kote n kapab pwouve ke Ti Pouch te mande l. Epi, menm kote a tou, gen de rimè k ap kouri, Roro, batè djaz la, youn nan owner yo, misye gen pwoblèm a nèg yo, donk Roro gen ti bouch ouvè avèk kèlke moun nan djaz la. Nan foto nou wè a, a remake ke Roro pa t la. Sa sa vle di? Èske Roro te anpeche li pa t ka moute al kay Ti Pouch nan estidyo a tou pou l te la? Èske se pwoblèm a Roro a ki pa rezoud ki fè Roro pa t la? Se otan de kesyon ke nou menm nan tribinal la n ap poze, sa k pase? Si mesye Djakout yo, apa de 3 mesye yo, panse ke Djakout ka kontinye san Roro, m panse se ta pral yon erè grav. Sa m vle di pa la? Ou pral di m erè grav, se pa sèl Roro k konn jwe batri. Gen 2 bagay ki ka rive si se ta sa. Premyèman, Roro se youn nan vizaj djaz la, se youn nan icon ki genyen nan djaz la, e pou m kab di se youn nan icon ki genyen nan mizik ayisyèn. Donk, si se t ap yon fason pou Wowo pa ta la ankò, m panse mesye Djakout yo se pi gwo erè yo te ka fè. Wowo gen dwa p ap jwe batri, li gen dwa pa aktif anndan djaz la, men prezans Wowo t ap toujou enpòtan e prezans Wowo enpòtan anpil pou Djakout. Gon seri de mizisyen w gen nan djaz, yo gen dwa pa aktif, yo p ap jwe, men prezans yo anndan djaz la, se yon bagay ki enpòtan. Wowo, on nèg, bon, ki fè tout tan sa nan Djakout, e Wowo se youn nan meyè batè nou genyen nan biznis sa, m panse si e ta sa, se t ap move kalkil de la part de rès ekip Djakout la. Men kounye a la a, èske se yon anpechman ki fè Wowo pa la? Pa bliye Wowo p ap viv Etazini. Wowo p ap viv Etazini. Bon, sa vle di li gen dwa pa la tou. E jiska prèv di kontrè, Maestro Mann p ap viv Etazini tou. Donk, nou pa konnen. Se eseye n ap eseye konprann kisa ki eksplike absans Wowo nan session kote ke yo te nan studio yo t ap travay sou mizik Djakout la. Gon kote, Maestro Manman di, bon, nou gen video ki sòti deyò a, misye di, ah, nou nan studio Ti Pouch wi la, nou nan studio Ti Pouch kote ke nou peye 30 mil dola. Se yon fason pou l ironize moun ki t ap, detraktè ki t ap di ke Djakout, Ti Pouch mande 30 mil dola pou fè albòm nan. Donk, se yon fason pou l ironize yo si pa t gen sa vre. Men an menm tan, djaz ap travay, djaz la ap fè albòm, m panse, yo voye yon, malgre Wowo pa t la, men mesye, 3 mesye k la yo voye yon sinyal klè pou di kisa? Yo nan studio, y ap travay. Donk Djakout, malgre tout pwoblèm ki pase, malgre tout sa ki gen anndan djaz la, yon djaz tankou Djakout, nou pa ka pèdi l nan etchemay la. M panse foto sa m wè a, videyo m wè yo, se vre ke te gen absans Wowo ki anpil moun ka eseye entèprete nan fason pa yo, men kanmenm sinyal la li voye, Djakout pa ka mouri. Djaz ap travay, djaz la nan studio. Yon djaz tankou Djakout plis de 20 tan nan biznis lan, nou pa ka pèdi djaz sa yo. Kèlkeswa ou gen mizik k ap mennen ou pa, gen de djaz nan biznis lan, lè w lonmen non yo, ou di yon pil bagay. De djaz tankou Djakout, T-Vice, Zenglen, m ap pale de djaz ki nan ventèn yo. Donk djaz sa yo, yo pa ka, djaz sa yo menm si y ap jwe, yo pa gen yon mizik k ap mennen, men yo enpòtan anpil nan biznis lan, se de djaz pou n konsolide. Sa k ap vini yo fò n ankadre yo, jèn djaz yo, fò n ankadre yo pou yo toujou egziste, pou yo toujou vini, men sa k te la deja yo, fòk nou konsolide prezans yo nan biznis la. Men konsolide prezans yo a, li pa depann de animatè ni melomàn sèlman. Fòk moun k anndan djaz yo tou fè jwe wòl pa yo a, ki sa l ye? Se mete disiplin yon djaz tankou Djakout, ke anpil moun repwoche, menm lè Djakout t ap mache, se yon djaz yo te tou repwoche pou mank de disiplin. Menm lè Shabba te la, menm lè anpil lòt mizisyen te la, yo te toujou wè Djakout yon djaz ki pa gen disiplin. Men si jounen jodi an, djaz la nan enpas sa, donk nou menm ki gen mikwo nan men nou, nou menm fanatik se okazyon pou nou rele anmwe, mande mesye yo pou yo travay, pou yo fè plis prèv de disiplin, yon djaz tankou Djakout, nou pa ka pèdi l. Donk sa m vle di w, foto ki k ap sikile, videyo n te wè pandan wikenn nan, pou mwen menm, nan Tribinal Konpa, nou bat bravo pou mesye yo, lefèt ke yo ka montre ke yo nan estidyo, y ap travay pou sou yon pwochen albòm, men bravo a pi gran lè m wè Roro ansanm a nèg yo, tout moun jwenn yon teren dantant, gen amoni anndan djaz la, pa gen ti pwoblèm sa e endisiplin, djaz la repete, e pwoblèm entèn yo, yo rezoud yo, Ti Mako jan l te sòti nòt li an, li mete, li fè le calme renye anndan djaz la, yon fason aske pou Djakout kapab rete djaz peyi a. Donk m panse se bon siy, sa pou mesye yo fè se travay entèn nan, travay anndan, travay djaz la, yon fason aske pou Djakout toujou rete djaz peyi a, Djakout pa ka kraze. Donk m panse se te ti pale sa, se te ti analiz sa m te vle fè sou foto k t ap sikile sou entènèt la. Gen moun ki wè l nan yon sans, Roro pa t ladan l, yo di Roro pa nan djaz la ankò, yo an kont a Roro. Donk se pa sa, e pa sa sèlman pou n baze, men fò n baze sou le fè ke djaz la montre nou, malgre tout sa n ka panse, malgre tout pwoblèm nou panse ki ka genyen, enben djaz la nan estidyo, l ap prepare nouvo albòm, Djakout, djaz peyi a, Manigeta, La Familia, reyalite a, n ap tann plis toujou nan men Djakout. Pa bliye w ap swiv Tribinal Konpa, non pa m se Ben Jerry, n ap kontinye avèk mizik, avèk djaz sa ki ba nou randevou le 17, se pral nan West.